Guys, jodi a nou rive nan videyo nimewo 6, sitou se leson nimewo 6, ok, donk chak leson nou toujou fè yon jan nou mete l nan yon videyo, ok. Men nan videyo sa, presizeman, nou pral wè, nou pral kòmanse avèk leson kote ke nou pral kòmanse eksplore anndan WordPress, chak ti grenn konpatiman kisa ke yo fè. N ap sonje ke m t ap prezante nou yon ti pwojè konsa, pa vre? Vwala. Yon ti pwojè konsa. M te di nou ke nou pral, premye pwojè ke nou pral fè, se yon blog, ok, donk, m pa kòmsi, m pa pretann ke se yon blog ki konplè ke li ye, ok, paske li gen plizyè bagay ki fè l pa konplè, ok, paske li pa gen kote pou kaptire email moun, ok, sa yo rele email list, ou konprann, ta konekte li avèk Mailchimp, epi bon, kisa l pa gen ankò? Li gen lòt ti bagay ke l pa gen, men de seri de bagay ki esan, men m panse ke gen de seri de ti bagay ki esansyèl pou yon blog ke l tou gen. Rezon ki fè l tou genyen l, se paske WordPress li menm, depi a la baz, se yon CMS, nou kapab di ki priyorize kesyon de blog, paske m panse se youn nan rezon fondamantal ki fè ke WordPress te kreye, pa vre? Se pou blogè, ok, pou blogè, pou l trè fasil pou yo gen yon sit web, san yo pa bezwen nan bat pwoblèm pou yo pa al kòmsi nan angaje kodè ki pou jis devlope yon sit web, paske sèl sa yo bezwen fè se ekri blog, ok? Donk se pou sa WordPress te fèt, menm jan yon pakèt bon lòt platfòm fè l ankò tankou Blogger, ou gen yon pakèt bon lòt ankò, ok? Men kounye a menm sa ke nou menm nou fè, nou kreye yon ti blog, ok? Blog sa, se yon blog, bon, m te kreye ti pwojè sa pou nou, avèk WordPress, san ke m pa itilize twòp plugin ni tèm tiers party. M just itilize sa ki tou vini avèk WordPress, ok? Paske sa ke nou pral kòmsi pwofite nan sa, se ke pandan ke n ap fè ti pwojè sa, li pa konplike ditou, li trè senp. N ap aprann de plugins, avèk tèm, n ap aprann kisa k paj, kijan pou kreye paj, n ap aprann sèvi avèk konpatiman medya, ok? Ok? Kesyon aparans lan, sa k rele widget la, meni, background. Nou gen yon pakèt bann bagay ke nou pral fè akoz de ti pwojè sa. Paske jan la ke n ap gade l la, li parèt senp sèt, li senp vre, men nou gen yon pakèt bann bagay ke nou pral aprann fè ladan l. Ok, donk se konsa n ap fè l. Se konsa nou pral aprann. N ap aprann pandan ke n ap fè pwojè. N ap tou aprann konn kijan pou nou fè yon pwojè. E an menm tan tou, n ap vrèman konnen wòl bagay yo paske n ap fè l an pratik. Ou konprann? Aktyèlman la, li ebèje sou sèvè lokalman ki se sèvè XAMPP lan, pa vre? Nou konnen XAMPP li ban yon anviwònman sèvè. Ok? Li pa ebèje okenn kote. Donk, pa enkyete nou si nou poko konn kisa ki ebèjeman an. Donk, n ap travay piman lokal la, pi devan nou pral konnen kisa ki yon ebèjeman. Ok, lè nou pral ebèje website nou, nou pral pale de sa, ok? Epi kesyon domèn tou, ok? Men sa ke m vle nou wè, se ke si m ouvè sou yon lòt navigatè, m eseye ouvè pwojè sa la, localhost, m ka ale dirèkteman nan sou sit web la san m pa bezwen al nan pati admin nan, paske la, mwen gen aksè avèk back-end la, sa vle di avèk pwopriyete back-end lan, ok? Tout sa ke m vle fè nan pati back-end lan, m kapab fè. Lè m di back-end, tout sa ki gen pou wè avèk dèyè sit web la, e rasin nan, ok? Tout, tankou m ta di, tout sa ki pèmèt sit web la fonksyone, m gen aksè avè yo, m kapab fè de modifikasyon. Men se sof si m te administratè, m kapab gen aksè ladan. Sa k wè make la, /admin, ok? Men si m al la, epi m sèlman tape URL sa, localhost, WordPress, konsa, epi m just make non pwojè a ki se my blog test. Ok, n ap wè sa ke l ap ban nou. Li ban mwen egzakteman sa, men ki diferans n ap wè? Se kòmsi m ta di w m monte sou yon sit web, n ap konsidere sa kòm domèn nan. Ok, n ap konsidere sa kòm domèn nan, ok. Se pati sa ke n ap gade la. N ap konsidere l kòm domèn. Epi, pati sa k dèyè l la, la toujou, li fè pati domèn nan, wi, men sof ke li menm se pati /admin nan, ki bon pati pou gen aksè avèk pati administratè la. Men la, e kòmsi nou se piman kliyan, nou pa gen aksè avèk admin nan. Ok? Nou se pati kliyan, nou gen aksè avè a. Se sa itilizatè a pou lè l monte sou domèn nou. Ok? Nou konprann? Pi devan n ap konn sa ki domèn nan, ok? Men kounye a la, sa ke m vle fè, sa se pati kliyan ke li ye. Donk pati kliyan, lè moun nan monte sou blòg ou a, se sa ke l ap wè, paj dakèy la, ok? Anfèt, ki rele MIT Technology, ok? Sa se akèy la la. Epi nou gen logo sit web la, ok? Blòg la. Nou gen pati blòg la la. Kote ke nou gen 2 blòg ke nou te kreye. Ok, lè w antre nan chak grenn blòg, sa pale de yon nouvo platfòm peyman ki gen an Ayiti, epi nou gen moun ki kòmante, ok, tou sa, ok, donk wè pati pou moun kòmante, ok, epi nou gen yon dezyèm blòg ankò, ok, si n ap fè back, alright, n ap fè back pou m ka montre w dezyèm blòg la. Ok, the new keyboard from Logitech. Ok, yon nouvo keyboard ki soti nan Logitech, ok. Moun kòmante tout bagay, pa vre? Answit nou gen pati ki di konsa, ki pale de blòg la ki di kiyès nou ye, ok, kiyès nou ye. Bon, sa se jis de tèks aleyatwa, lorem ipsum, ok, se pa vre tèks, men se jis pou m ka montre nou fòm bagay yo, ok. Donk sa se pati kote n ap di kiyès nou ye, nou gen yon foto la, nou pral konn kijan, wè, alèd de sa yo, nou pral konn kijan pou nou fè de paragraf, pou nou ensere de foto, nou konprann kisa n ap fè ankò. Nou pral konn kijan pou nou fè antèt, kijan pou nou lye paj yo youn avèk lòt, kijan pou nou mete pati de kòmantè resan, ok, pou nou klase chak grenn pòs pa rapò avèk kategori yo. Nou konprann tout bagay nou pral aprann yo ansanm, ok. Nou pral konn kijan pou nou bay tèks yo koulè. Tout ti detay sa yo nou pral aprann yo ansanm avèk sèl grenn ti pwojè sa ke n ap gade la, paske pandan ke n ap aprann fè li, ok, n ap aprann chak grenn bagay tou ki genyen nan aparans yo, pati aparans yo, kòman pou customize paj la, n ap pale de widget, theme, ok. Nou gen tout sa yo nèt ke nou pral aprann, pati comment lan, ok, kòman pou jere comment, tout bagay sa yo, pati paj, ok, kòman pou kreye paj, kòman pou delete paj, kòman pou modifye paj, pòs, kòman pou kreye pòs, tout sa yo nèt nou pral aprann yo anndan pwojè blòg sa. Yon lòt ti rapèl ke m ap fè nou, li pa yon pwojè ki konplè, men ladan l, nou gen yon pakèt, pakèt bagay ke nou pral fè. Ok, donk, pou nou kòmanse, sa ke n ap gen pou n fè, nou konnen ke se yon folder ke n ap kreye pou nou inisye yon pwojè, tout bagay sa yo. Ok, donk, nan videyo sa, m te fè l dirèkteman pou m te ka prezante nou pwojè ke nou pral fè a. Donk, sa ke m vle fè nou konnen, se ke toutolan de kou a, se konsa ke l ap ye. Chak grenn, chak kote nou pral rive pou n avanse pi lwen, n ap enplemante l, n ap tou enplemante l nan yon pwojè. Sa vle di, gen de bagay pandan w ap fè konesans avè yo, m ap tou pale w de li, m ap tou enplemante l nan yon pwojè pou w kapab wè vrè fason pou w itilize l nan yon vrè pwojè. Paske si m just fè yon ti pati, m fè yon ti teyori avè nou, epi m pa enplemante l nan yon pwojè, m panse l ap manke. Men si kòmsi m esplike nou kisa bagay la fè, epi m tou enplemante l nan pwojè, n ap vrèman wè ki rezon k fè l konsa, ki rezon k fè l egziste. Nou konprann mwen? Donk, n ap kanpe la pou videyo sa, n ap wè nan pwochen videyo a. Nan pwochen videyo a, sa nou pral fè, nou pral inisyalize pwojè WordPress nou, n ap enstale WordPress, n ap konfigire WordPress. Answit pou nou kòmanse, dakò?